Bon retou, ou menm ki nouvo sou chanèl la, nou swete w byenvni. Pa bliye ou sou chanèl Wilner Cerilus. Jodi an, nou vin avèk yon nouvèl videyo pou ou. Nan videyo jodi an, nou pral montre w kòman ke ou kap siprime yon kont Facebook ke w gen. Pou rezon pou yon lòt, ou kapab chwazi ou di, a, m pa renmen Facebook ankò, mwen vle retire tèt mwen nan afè Facebook la. Ebyen, nou pral montre w kòman ke ou kapab siprime kont sa pou l pa egziste ankò. E dezyèmman, nou pral montre w kòman ke ou kapab sekirize kont Facebook ke w gen. Pou pwoteje kont Facebook ou gen pou moun pa pirate kont Facebook ou. Nou prale, n ap monte sou Facebook. N ap ale anlè kote nou wè 3 ba, n ap klike sou li. E apre sa, nou prale klike kote ki di paramèt e vi prive. Nou klike sou li. E nou prale kote ki di raccourci de confidentialité. Nou klike sou li la. E apre sa, n ap desann anba kote ki di sécurité du compte. Nou prale kote ki di utiliser l'authentification à deux facteurs. N ap klike sou li la pou ke nou kapab pwoteje kont Facebook nou, pou nou pa pirate kont Facebook nou. Nou prale anba kote nou wè tèks SMS. Nou prale klike kote ki di utiliser les textes SMS. Nou klike sou li la. Lè nou klike sou li la, la mwen m gentan gen 2 nimewo telefòn la. Oubyen ou pral ajoute yon nimewo telefòn. Ou pral ajoute yon nimewo telefòn, mwen m gen 2. Mwen m chwazi premye a, m klike sou li. Apre sa, m ap klike kote ki di kontinye. La, yo pral di m pou m mete modpas Facebook mwen. Mwen, m ap mete pa m nan. M ap mete pa m nan. Ou menm, w ap mete pa w la lè yo mande w li. Apre sa, m di kontinye. N ap pran yon ti pasyans. Apre sa, y ap voye yon kòd ba ou sou telefòn ou, sou nimewo telefòn ke ou te rantre kote yo mete l la. La, mwen deja voye yon kòd pou mwen. Ebyen, kòd pa m nan se 442 13. Ebyen, m ap rantre l kote ki di code de confirmation. M ap mete l la. Mwen pral pran SMS sa ke yo te voye pou mwen an. Mwen pral pran. Se 442 133. Mwen pral antre l la. 442 epi 133. Apre sa, m ap klike kote ki di kontinye. Mwen kontinye la. Mwen kontinye. La yo di authentification à deux étapes activée. La mwen klike la. Mwen klike nan OK. Depi w fin fè sa la, moun pa kapab vrèman monte sou kont Facebook ou. Yon fwa ke moun nan tante moute sou kont Facebook ou, ebyen, y ap mande l yon kòd. E kòd sa se ou menm sèl ki genyen l, sa anpeche moun vrèman pirate kont Facebook ou. E dezyèmman, kòm nou te di w, nou pral montre w kòman ke ou kapab siprime yon kont Facebook ke ou genyen. Nou pral montre w kòman ke ou kapab fè sa. N ap desann anba. Anba la, nou wè kote ki make supprimer votre compte et vos informations. Nou klike sou li la. Lè nou fin klike sou li la, ebyen la yo di supprimer le compte. La suppression de votre compte est définitive. Lorsque vous supprimez votre compte Facebook, vous ne pouvez plus en récupérer le contenu de vos informations que vous avez partagées sur Facebook. Votre Messenger ainsi que tous vos messages seront également supprimés. Vle di lè w siprime kont Facebook ou, ni Messenger, ni tout mesaj, tout bagay nèt siprime, ki vle di kont sa li pa egziste ankò. Lè w fin fè sa la, w ap klike kote ki di poursuivre la désactivation de compte. Mwen menm, kòm mwen p ap siprime kont Facebook mwen, mwen pa klike sou li. Men ou menm, si toutfwa ou vle vrèman siprime kont Facebook ou a, w ap klike sou li epi kont Facebook ou a li pa egziste ankò. Pa gen moun ki ka wè kont Facebook sa a anyen ankò. Men, moun ki te kreye Facebook la, menm si w siprime kont Facebook ou a, moun sa a, li toujou gen aksè ak kont Facebook la paske se li menm ki te kreye Facebook, li gen kontwòl tout kont Facebook ki egziste nan mond la. Se videyo sa ke nou te pote pou ou. Si w renmen videyo a, kòmante l, pataje l e kite yon like pou nou. N ap rankontre nan yon pwochen videyo. Tchaw tchaw.